Si m leve bò fè m ba w wi. Jodi a m kòmanse pou kò m avè w. Kounya la leve mete chèch ou rad mete sou ou al mennen w bay papa w. Leve met rad sou ou al mennen w bay papa w. Sa se papa w pa itil m anyen. Ou pa okipe w, ou pa peye lekòl, m ap ba w manje, m ap ba w bwè, m ap mennen w lekòl chak maten. Men mi chita la gwo gra. Leve, bon, bon, kòmanse prepare valiz la pou ou. Ou bezwen enkyete w non. Leve. Leve, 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 ann ale. W ap tou al, w ap tou met inifòm, m ap tou met inifòm nan pou ou, w ap tou al jwenn li, l ap tou mennen w lekòl, l ap fè tout sa l konnen li te konn fè yo. Ann ale, fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid. Men bwat la, ann ale. Men bwat la, ann ale. Ann ale. Chèche sandal ou met nan pye w, ann ale. Kòman sa w dakò? Papa w la gwo gra, li pa voye kòb pou manje, w la gwo gra. Tout lasent jounen w peyi lòk, chak jou m ap voye w lekòl, men m ap peye yon bon flannè pou l al chèche w lekòl, chak aprèmidi l manje bwat la nan men w. Bon kounya la, nan kisa m pran la menm egzakteman? Kounya la ou menm pitit, kounya la sa m pral fè la menm egzakteman? Kounya la m ap oblije pou m mennen w bay papa w. Papa w a degaje l, l ap ba w manje, l ap ba w bwè, l ap ba w tout sa w merite. Hein, sa tèlman gou. E kòman se Michel la? Travay di. E vre? Mwen genlè klere sèlman w achte ak kòb ou wi papa. Kounya, w ap fè m wè, w ap fè m lamoral. Papa, m di sa pou m fè yon ale pou mwen. Ah, ou pa bwè. M gen mwen nan 10 la. Mwen nan. Tout sa? Wi. Se pa, mete m deyò lakay la. Epi e sa sèlman w pote pou mwen menm? Kay moun yo, a? Pa di mwen menm. Ah, monchè, se yon nèg bagay depi maten w ap bwè, ou gentan sou 10 menm, ou pot sèl ti bagay sa pou mwen menm, sa pase menm. Mèd. Gade ti kaka, ti kaka kreye non baz menm. Gade, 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 gade. Eh. Mawon. Awa nou nan baz. Non, mwen menm kleren sèlman w bwè menm. Eh, peyi a pa ofri m anyen. Peyi a pa ofri w anyen? Ou pa ofri tèt ou anyen oubyen peyi a pa ofri w anyen? An sa m fè sa menm. Sa? M pa nan bwè kleren avè w awa, paske wòm nan la, se madanm mwen, m gen pitit mwen, m okipe pou m mete lekòl m bay manje. M bay madanm? M bay pitit. M bay pitit? Ou gen madanm, ou gen pitit? W ap pale gen rezon. Mwen pitit yo Ozetazini. Madanm ou ap kraze, se pa kraze, se pa Yo Ozetazini. Yo, men fò sonje lavi w tande papa. Hein? Ah, sa mwen bay sa pou manje. Sa? Sa mwen visye men mesye, ou mayo nan sa mesye. Depi maten m gen yon bout ti pen nan bwè la. Mesye men, ou mayo, ou mayo mesye. Kounya madanm ou la vin, men wa tande men sa m t ap di a. Epi w ap vale kleren menm. Yo mande m sa menm. Mande m sa menm. Pa fè m bagay konsa non Arosy. Al jwenn papa w. Men, al jwenn papa w. Men, kot pitit ou a? Men pitit mwen an, w ap anmède l. Pa fè m bagay konsa. Ey, ou menm Arosy al jwenn papa w. Sa m bezwen wè sa baz. Arosy al jwenn papa w. Sa gen la, vin, vin ba l, vin ba l. Ale, al jwenn papa w. Ale, al jwenn papa w. Sa gen la, li ban m yon pitit, li pa okipe pitit la, m ap mennen l lekòl chak jou, m ap peye achte l lekòl, moun m ap peye achte l lekòl la, men moun nan ankò manje manje pitit la, fè ti pitit la pa ka gra nan men l. Men peyi lòk, li pa janm di m anyen pou pitit la. Sa l ye? Ou wè pitit la ap derespekte l. Pa fè m bagay konsa non. Pa voye w bwè kleren. Epi sak pral touyem nan ankò fèm kay mwen bout. M pa gen kòb pou m peye kay. Kay ou bout e ou konnen kay mwen m ap dòmi. Kay nan moun dòmi m pat janm di w bòs mwen pou te lagem epi pou te kite pitit mwen. Ou pa di m ba yo pat dwe touye koulè de. M ale tande babay. Babay kenbe kenbe pitit ou. E ou di manje pi ankò. Kenbe pitit ou. Kenbe pitit mwen. W ap kenbe pitit ou. Mwen menm la m ap dòmi. Bòn chans, ou mèt kenbe l. Trouve. Papa w rayi papa w. E fin ba yo, li moun. Ba yo pi dola. W ap kriye. Bon bagay, pitit mwen. W ap jwe papa w? Avan ke granmoun ye la. Avan ke granmoun ye la, papa w. Mezanmi, jan enpav sa di m la kote li al ap dòmi an, m pa t kite pitit mwen avè l non. Menm si fè m kay la bout se vre. Men, m pral fout misye de bon kalòt la epi m pran pitit mwen m al avè l apre sa m pa bezwen janm tande pale de li. Se byen sa. Kot pitit mwen m te kite nan mòn nan? Kilè m pral bwè kleren tou? Ou te ban m bwè kleren, e pa mwen tou m pa vle. Ban m di w, ou gon pitit, ou pa konn sa l manje, ou pa konn sa l bwè, ou pa konn anyen de li. Pitit mwen, mwen w ap touye yo. Mwen ap touye w. Se maten kleren kleren vant ou. Mwen lakay yo pa fè manje. Lakay ou pa fè manje, yo pa anyen. Yo pa ba w anyen. Mèsi, mèsi, tande. Mwen la pou moun. Frekan. Mezanmi nan lavi sa nou menm jèn fi konn ki chwa nap fè nan lavi a. Paske gen de moun nou chwazi nan lavi a, yo pa pote byen pou nou, se mal yo pote. Si nou poko prè tou jèn fi, pa al ansent pou n fè yon pitit pou yon vakabon, pou yon sansal ki pap leve ni lou.